Ben, bon, poukisa ou pa vle kwè m menm? Bon, tout sa m fè, m vire, m tounen, tout sa m fè ou pa vle kwè m, poukisa? Paske m pa kwè w. Bon, ok, ban m yon rezon. Ou mèt di m nenpòt bagay ki m ba w prèv pou m montre w ke mwen se yon bon moun. Paske w ban m twòp dyalòg. Bon, m pa konn ki manti. M pa ba w manti, m pa ba w manti. Ou wè, si m te jwenn yon moun k ap pase la, m t ap oblije rele l. Se nan peyi kont peyi m vle ye. Mwen kwè nan mwen. Sa m fè. Oh, sa k gen la kolòn? Poze men. Kote w ap ale la? A, m ap rive pi ba la, papa. Yo, m te byen bezwen w men. Sa k fè sa? Sa k pase menm? Sa k pase menm? Madanm ou, papa? Monchè, m poko pran non, men ban m di w yon bagay. M ap pale ansanm avè l, tout sa m di men, tout sa m di, li pa janm vle kwè. Bon, kòm w ap pase la, m konnen se yon nèg ki abitye avè m depi lontan men. Ou ka bay tout prèv sou mwen menm. Ah, ou vle m ba l yon ti enfòmasyon pou ou? Wi, bay yon ti enfòmasyon. Eseye pale di mwen. Eseye pale di mwen. Bon, pi ka konnen ke ou p ap bay manti, pito m deplase ou bay. Prefere w fè sa vre, baz. Ya. M kwè nan ou menm. Pa gen cho, baz. Cheri, kòman w ye? Anfòm? Ok. Bon, m pa konn nan ki sijè misye te ye ansanm avè w. Mennaj ou misye ye oubyen li fèk ap pale ansanm avè w? Bon, anfètman, l ap pale avè m. Ah. Ou wè misye cheri? Misye pa yon bon moun menm. Si pa ta bon, misye apèn gen 3 mwa depi l fèk sot Ayiti. Misye se yon nèg, lè l te Ayiti, gaspiye pitit fi moun. Misye gen nenpòt 3 fanm. Yo! E pa vre kolòn? Reyèl, reyèl, tout sa w di bon monchè. Ya. Epi tou misye nan baz 5 segonn li te ye. Nan Vilaj de Dye, m panse w konn tande pale de baz sa. Misye yon bandi misye. Misye touye 3 moun an Ayiti epi tou vin mawon isi a. E pa vre kolòn? Yes, yes, yes. Ok, ou ka vini kounya wi baz. Ah, ou fini? Ya, ya, pale, pale misye de ou baz, pale de ou baz sa. Ebyen n ap pale. Ya, pa gen chou baz. Ebyen kounya la mwen pral sèvi avè w. Kòman sa? Pou manti. Oh! Oh!